d'Haïti. Bat bravo pour la jeunesse, animé par Morvan John Colem. Se Kafou. Klere klere, star. Yon mesaj mwen vin pote. Frè ak sè nou viv. Vendredi 18 novembre 2020, nou salye tout fan Tribinal Pèp la, emisyon Pèp Ayisyen an, Nèg nan Nò an avan, nou salye w zanmi. Nou salye tout nèg ki soti nan nò peyi a. Ti mesye Okap yo, m voye respè pou nou. M voye respè sou non ti mesye Milo yo. Ti mesye Kil di Nò yo, Plèn di Nò yo, m voye anpil respè pou nou mesye. Nèg Okap mwen yo nan ri 18, jan yo di l ri 10, ri 8, ri 9 anndan Okap, m voye anpil respè pou nou. Ti mesye Dèlma yo, anpil respè pou nou, espesyalman ti mesye Dèlma 19 yo, kote m grandi, kote m leve. Linyon fè lafòs, se li k deviz nou. Pou ki n ap kite anbisyon lajan detwi nou. Salye tout ti mesye 22èm pwomosyon Akademi de Polis yo. M salye nèg ki onèt nan yo. M pa salye nèg ki antre nan gang nan vòlè yo. Se nan 22èm pwomosyon an, pandan ke gon pakèt nèg serye, men gon pakèt ti vòlè ladan tou. Pami yo, m gen anpil non m gen la. Men pou respè m genyen pou pwomosyon sa, m pa site non yo. Men yo konn non yo. Pwomosyon ki te tèlman gen nèg entèlijan, tèlman gen nèg ki pwòp ladan. Sa fè ke m rezève m le dwa pou m pa site non nèg ki vòlè yo. Yo 22èm pwomosyon, youn nan pi bèl pwomosyon ke lapolis la pa janm bay. Se konsa tou gen plizyè ti gang ki antre ladan, ki nan baz aktyèlman nan baz Krisla, ki nan baz ak Babekyou, gen anpil tou ki nan baz avèk Iska, epi konsa tou gen k nan baz ak Gabriel, gen k menm nan baz a Ti Junior, gen menm ki nan baz a Sonsonn anndan Krache Dife, e gen plizyè nan yo k nan baz Pilat tou. Ceci veut pas dire cela. Nou pa ta ka pran tout pwomosyon an pou nou redui l an yon pwomosyon gang. Gen twòp moun serye, gen twòp fanm seryez ki te anndan pwomosyon sa a. Felisite tout medam B12 yo jiskaprezan. Salye yo medam dòtwa B12 yo. Konn John Colem Morvan, depi bagay la pa bon, m pap fè rabè pou pyès vwayou. Kit ou te enstriktè, kit ou te responsab akademi de polis, kit ou te aspiran, lè kamyon mak la ap pase, li pa gen respè, li pa gen respè l ap genyen pou pèsonn nèg ki pa dwat. Premye nèg Morvan John Colem pase men pran l rele Miguelite Maxime, nèg ke ou panse ke ki son, ki ta sipoze yon gran entèlektyèl, men kowonpi pase l pa gen. Direktè akademi de polis, se kesyon de favoritism, se sa k primè pou, se sa k prime pou li anndan akademi de polis la. Erezman yo mete l sou kote, hein. Se nèg sa yo pa dwat. Lè w ap dirije yon akademi de polis, ou sipoze odsi, se kòm odsi de la mêlée. Ou sipoze ap dirije avèk tout transparans. Fò tou ou kapab transande tou. Ou pa gen pou w ap favorize moun. Ou pa gen pou w ap chwazi moun pou voye etidye, se fanm ou pou l ye. Sa pa gen dwa fèt. Se yon vye granmoun ou ye. Jèn demwazèl vin nan sant, ou pa gen dwa ap itilize otorite w pou enpoze w sou yo jis pou w arive ap kouche yo, pou w ap renmen avè yo. Sa se te Miguelite Maxime. Moun ki di l la se John Colem Morvan de 22èm pwomosyon, ki t anndan, ki te wè tout bagay devan zye l. Men li pa t gen posibilite pou l te denonse vwayou sa yo. Men lè w wè yo met kostim sou yo, lè w wè yo met bèl chemiz sou yo, lè w wè yo ekri liv, w a panse se moun serye yo ye. Men yon nèg tankou Miguelite Maxime, se pa t yon nèg ki ta menm sipoze ap mache sou moun. Se pa yon nèg ki ta menm sipoze moun ba l aksè menm pou l pale nan mikwo. Se son vwayou abiye, son vagabon abiye. Lè w nèg ou direktè yon akademi de polis, kote ke w ap jere yon pakèt enstriktè, kote ke w ap jere yon pakèt medam, kote ke w ap jere yon pakèt anplwaye sivil lapolis, kote ke w ap jere yon pakèt aspiran polisye. Epi pou w ap pran plezi fè yo vin nan chanm ou pou w ap kouche, nan biwo w pou w ap kouche, pou w ap pran plezi pou w renmen avè yo, pou w ka voye yo al etidye o Chili, pou w ka voye yo al etidye lòt kote, pou se yo k pou pase. E poutan gen jèn aspiran polisye k plen konpetans, sitou sa ki fè dwa yo. Lè yo pase nan egzamen yo, nou koule yo pou nou voye dè enkonpetan al etidye aleksteryè peyi a jis poutèt pou bo fanm. Men John Colem Morvan, fò w konnen gen yon nèg ki te ka kanpe yon jou pou l site non Miguelite Maxime pou l denonse w. Bagay sa yo lè nou di yo se pou ke lòt nèg k ap vin direktè akademi yo pou yo pa itilize pouvwa yo, pou yo pa itilize pozisyon dotorite yo, pou y ap enpoze yo pou de moun ki anfas yo k an feblès. Pran egzanp ke jounen jodi a m ta gen pitit fi m ki gen 18 an, ki gen 19 an, ki gen 20 an, ki gen 21 an, ki chwazi rann peyi l sèvis, li di ke l ap pral antre nan lapolis nasyonal Dayiti, ki genyen pou pwoteje ak sèvi. Lè w di pwoteje, ou di pwoteje byen moun epi pwoteje moun tou. Pwoteje peyi a, pwoteje moun k ap viv sou teritwa peyi a, pwoteje byen peyi a, piblik kou prive. Ebyen, medam, mesye, yon moun ki tande pwoteje e sèvi, li santi ke se yon enstitisyon ki nòb. Nenpòt jèn ki nan inivèsite, l gen dwa menm kite inivèsite l. Li gen dwa menm fin fè etid segondè li epi l di ke l ap antre nan lapolis pou l al sèvi peyi l. Kontwole w gen jèn fi w ki gen 20 an, 21 an, epi pou l antre nan yon akademi, yon kote ke ta sipoze gen dèzòm prestijye, gen dèzòm ki ta sipoze egzanp nan larepiblik k ap dirije la, dè moun ki odsi de tou, dè moun ki pa gen okenn sipson sou yo, ni vyòl, ni vòl, ni kidnapè, ni ryen ditou ki ta sipoze pwòp, epi yo mete yo nan tèt yon akademi de polis. Epi lè yo mete w nan tèt yon akademi de polis, ou rele yon direktè de lakademi. Ou se yon moun ki ta sipoze odsi de la mele. Epi kounye a se ou k ap itilize pouvwa w kòm yon vye granmoun swasantèn, senkantèn, epi k ap kouche jèn fi 21 an, 22 zan, non sèlman pou pa mete yo deyò, men osi pou ka fè yo al etidye o Chili lè yo bay bous, pou ka fè yo antre nan bèl inite, pou ka fè yo jwenn bon komisarya. Men fò ta konnen yon jou non w ap site, hein. Fò ta konnen yon jou gon moun k ap site non w. Sa vle di, e pa pwoblèm mwen genyen ak Miguelite Maxime. Dayè, m kwaze l nan Delimat. M kwaze l nan Delimat, m al chita, m al kanpe, m al kanpe l, mwen pale avè l. Li t a tout sekirite l, m kanpe pale avè l, m di se John Colem Morvan sa a ke ou te met deyò paske l te pale nan telefòn nan. Men m te di misye anfas tou, èske w konnen w pa yon moun ki serye, en? Èske w konnen w pa yon moun ki serye? Ou konn ki etidyan, ki aspiran w te fè al etidye Chili? Ou konn kisa w te fè pou met moun deyò pou granmesi? M te di l sa. M di, èske w konnen ke w itilize pouvwa w pou w ap fòse moun achte yon liv ou ekri 50 dola anndan sant lan? Ou fòse menm. Sa vle di, si yon nèg pa achte l, ou ka menm met, fè yon jan w mete l deyò menm. M te di misye, lè w ap dirije, e pa konsa w dirije. M te di l sa face to face. M di ke ou wè, ou wè, ou wè, ou wè vagabon manke asasinen w Laplèn? Yo tire sou ou, sètadi ke w pran bal. Sa vle di, lè n ap fè, lè n ap aji, mesye, pa aji mal, aji ak kè. Fè travay nou nòbleman. E sa m te di misye. Kounye a kote w? Kounye a kote w? Ou la men kòmsi w pa t la. Kounye a kote w? Se kòmsi w te chèf men w pa t chèf. Di m kilè pi piti ap gen respè pou gran. Di m kilè lè m sòti pou m rantre m ap veye tan. Di m kilè n ap renmen manje pan ke manje blan. Di m kilè lè vakans n ap jwenn chanpyon. Men fò gen dèzòm kòm John Colem Morvan, ki ka denonse nèg sa yo epi k pa pè tou. Lè w di w ap met John Colem Morvan deyò pou l, ou p ap met Morvan John Colem deyò paske l pale nan telefòn, bay rès lòt nèg yo k t ap pale nan telefòn anndan sant, anndan akademi de polis la. Lè m rete m di w mwen pa t antre ni la, ni a frè m, ni a sè m. Sa vle di m te vin la pou kont mwen, m ap tounen pou kont mwen. Men fò gen kran pou rete pou di yon moun sa k ap dirije yon akademi. Fò gen kran pou di sa. Men lè l ap entèvyouve w kòmsi yo do panse kòmsi ou ta pral fè lestomak ou chaje sikatris pou pral di Endyen te ladan wi, Frantz te ladan wi, tout nèg seksyon 14 yo tout te la wi. Di zanmi, lè m t antre la nou t aprann mwen pou m pa denonse moun pèmi yo, sètadi pou m pa denonse aspiran kèlkeswa sa l ap fè a. Epi m te di tou ke m te vin antre la pou kont mwen, si n ap mete m deyò, n ap mete m deyò pou kont mwen. Pa t gen pyès grenn nèg ki t ap itilize telefòn ansanm avè m. E poutan m te gen kenpòt 20 nèg ki t ap itilize l. Lè misye ap mete John Colem Morvan deyò, l rele li, l ap vin bay lajan. Men kòb pou peye machin pou al lakay ou. Di, nonm sa w ap gade la, l se pitit pastè Emmanuel Morvan. Gen pwoblèm nou pa genyen. Lè Latayad yon enstriktè rete l di, gade, gade, gade pou tenten w al soti la nan pale nan telefòn epi w fin chèf. M di zanmi m, e ou k panse m pa chèf pase w? M di règle afè pa w tonton. Misye te vini l ap di m retire kepi nan tèt mwen anba lòj la. M di konsa, poukisa w menm ou pa vin retire l nan tèt mwen? Ebyen se menm Latayad sa a wi, avan yè yo kidnape pastè legliz li. Avan yè yo kidnape pastè legliz. E menm Latayad sa k tcheke m. Epi m fè kontak pou li nan peyi a. Fè kontak pou li nan peyi a. Epi kèlke zè aprè yo ta pral lage pastè la. Sa vle di m pa gen pwoblèm pèso ak nèg yo. Men lè w s on direktè de l'académie de police, yon timoun ki vini nan sant, li renmen avèk yon enstriktè, ou pran enstriktè w la, ou voye l Kaka Javal, e pou menm ou renmen a tifi a, ou favorize l ale nan zòn Chili, ou favorize l ale nan lòt peyi al pran fòmasyon, chèche gran inite ou lage l. Men lè sa, sa w pa yon moun ki kòrèk. Fò m ka vin la o nivo de BBJ entènasyonal, Carlo Mengo, m salye w. Fò m ka vin la pou m vin denonse nou. Lè gen de nèg ki te aspiran polisye k vin polisye, yo aprann nou disiplin, prensip, mesye. Pou n sot deyò a pou n al antre nan gang G9, pou n al bay gang sekirite. Men fò John Colem Morvan ka vin denonse nou. Bagay sa pa gen zanmi ladan paske se yon repiblik n ap rekonstwi. Nou salye Edma Gino nan Radyo Tele Karamèl. Jodi a se fèt misye nan gran sid peyi a, nan depatman sid peyi a, pli presizeman nan vil Okay. E pa pral gen Karamèd, pral gen Karamèd. Moun Okay mwen yo, m voye salye nou. Nou pral gen yon veritab lopital nan sid peyi a, kote ke Karamèd pral sou pye. Karamèd pral sou pye pwojè BBJ Entènasyonal plis Radyo Tele Karamèl. Nou pral fè sa n konnen pou n met yon kokennchenn lopital nan sid peyi a. Ke pwojè a ap avanse a gran pa. Ap gen psikològ, ap gen enfimyè, ap gen medsen jeneralis, ap gen tout, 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 tout pwofesyonèl de sante yo k ap ede nan Karamèd. Kokennchenn lopital sa a, aktyèlman la k ap avanse a gran pa. Pwojè BBJ Entènasyonal e Radyo Tele Karamèl nan sid peyi a. Se yon fason n ap di w moun ki nan Okay, ki nan sid peyi a, moun ki Aken, prepare nou. Se pa Pòtoprens nou pral moute pou n al lopital ankò. Pwojè a n ap avanse ak gran pa e tout gran pwofesyonèl de swen de sante yo, ebyen yo tout gentan sou pye de gè yo pou yo bay sèvis ak popilasyon ki nan sid peyi a. Nou salye tout fan BBJ Entènasyonal. Moun Lafrans yo pa bliye emisyon sa se emisyon pa nou paske koulye la se 18 è 26 minit li fè nan lakou Pari. Moun bouj mwen yo m salye nou. Yè se te anivèsè pitit gason m ki gen 10 an egzakteman. Sèl sa m te ka fè pou misye se yon bèl fèt m ka fè pou misye demen si Dye vle. Sa vle di fò misye pran plezi l dè demen. M salye w John Marcus, anpil love pou ou zanmi m. Grandi, pa fè bagay ki wrong, priye Bondye, fè etidye, se sa sèlman k ka retire w anba mafya kèlkeswa kote yo ye nan mond lan. Swete ke manman w tande emisyon sa. Moun Lèzetazini yo, pli presizeman moun Nouyòk yo.